Mezanmi moun mwen yo, 2 moun sa yo deside mete entènèt la cho semèn sa. Ebyen jan nou tande a, demwazèl sa ki te antre nan pwogram Biden nan, ki t ap viv Etazini, ebyen pran yon gwo desizyon pou l retounen al viv Ayiti ansanm avèk mari l. Ebyen koze sa te pral fè yon pakèt tole sou entènèt la, kote gon pakèt moun ki te dakò ansanm avè l, gen yon pakèt moun tou ki pa dakò ansanm avè l, ebyen bagay sa te pral bloke entènèt la semèn sa. Ebyen demwazèl la li menm li pa t pèdi tan pou l te monte sou entènèt la pou l te vin di men pou ki rezon li menm li deside pran yon gwo desizyon konsa. Ebyen demwazèl la te pral fè konprann ke lavi a pa t osi woz pou li Etazini e mari l te manke l. Ebyen demwazèl la te pral fè konprann malgre li t ap travay Etazini, se te toujou mari l ki ap viv Ayiti ki te toujou ap peye yon seri de bil pou li, pa egzanp kay li, pou l al fè makèt, eksetera. Se pou rezon sa li deside retounen al viv Ayiti ansanm avèk mari l. Moun mwen yo, mwen pral fè nou tande egzakteman sa demwazèl la t ap di sou koze sa. Ann tande ansanm avè m. Èske se fristrasyon? Èske se paske nou fristre nou wè ke si nou tounen Ayiti se kaka nou pral manje ki fè ke nou panse pou nou domine tout moun? Mwen m tounen Ayiti, m gen kay. Anplis de kay pa m, paran m gen kay. Sa vle di mwen rive m ap viv. Yo pa konnen. Nou pa t janm moun, mwen menm m pa t, pèsonèlman nou pa t janm moun Pòtoprens. Se moun an pwovens nou ye. Moi j'ai honte de vous hein. J'ai honte de cette société. Nou menm, nasyon ayisyen, anpil nan nou, nou fè moun wont. Gen yon pakèt jenn fanm mwen konnen se kiskeya yo te ye menm jan avè m wi. Gen yon pakèt jenn gason m konnen se kiskeya yo te ye menm jan avè m wi. Se sitiyasyon, se Ayiti wi. Se ensekirite a wi ki fè ke paran yo oblije fè Biden pou yo pou yo pou sove lavi yo wi. Nou panse nou konn lavi moun pase nou konn nou panse nou konn lavi tout moun pase moun nan. Men se grav. M ap di nou sa menm jan avèk yon pakèt lòt moun se ensekirite ki mete nou deyò. Se pa grangou ok, se pa grangou, se pa pa ka manje diri lè yo vle, se pa manje pa ka manje ti legim. Ou konprann ti vyann poul yo lè yo vle. Humm. Anpil nan nou se ensekirite ki mete nou deyò. M vle nou konprann sa. Se pa mizè. E pa mizè. Mwen m toujou di nou sa. Mwen santi m fyè. Mwen santi m fyè paske mwen vin nan yon peyi etranje kote ke pa gon grenn fanmi ki nan peyi etranje a ki di m men. Septanm ki sot pase an la, septanm 2025 lan ban m 1 an nan kay m ye an la. Se kounya mwen menm m konn sa k rele strès. Se kounya e pandan m vin Etazini m konn sa k rele strès, m konn sa k rele mizè. Paske, imajine w, ou gen mari w dèyè do w, se mari w ki Ayiti, k ap take care ou Etazini. So, ou pa vle parèt pou se kòmsi w ap use moun nan. Ou konprann sa m di w lan? Sa w te ka manje Ayiti san pwoblèm, lè pou moun nan voye kòb lan pou ou, ou, atout li voye l pou ou, li di w cheri depanse l, but ou menm ou konnen w nan reyalite a, w ap reflechi a mil fwa avan w depanse kòb lan. Ok? Se Etazini konn sa, gen Etazini ki fè m konn sa k rele strès, se Etazini konn sa ki fè m sa, ki konn fè m sa k rele, sa k fè m rele mi, e Etazini ki fè m konn sa k rele mizè. Lè m t ap vini an, papa m pa t vle. Papa m di men kòm ou granmoun, ou vle al fè eksperyans ou, al fè l. M pa yon timoun san fanmi. M gen 27 an sou tèt mwen, m pa yon timoun san fanmi. Ok? M p ap di sa pou m fwase moun ki pa gen fanmi yo non, moun ki pou kont yo non, but m pa yon timoun san fanmi. Mwen wè, m konnen ke jan nou wè m mennen kat mwen sou entènèt lan, m sou entènèt depi 2015. M pa yon timoun san fanmi. Men chak fanmi m respekte desizyon nan lavi m. But m pa yon timoun san fanmi. Nou ka wè kòman m konpòte m, kòman m aji, paske m konnen ke m toujou gen fanmi m k ap gade m. Lè m ap tounen Ayiti, se mwen k ap deside tounen Ayiti. Menm jan yon pakèt nan nou mwen gen tps. E m pa t janm deside fè azil. Paske m te di m p ap janm al egzile tèt mwen nan yon lòt peyi, paske peyi m pa ka ret jan l ye a. Dakò? E m te toujou di sa, moun k ap take care mwen an, moun k ap okipe m nan peyi Etazini, m p ap janm ba l kou nan do pou yon moun ki gen sèlman yon bout papye k p ap menm ka ban m 10 dola pou m manje chak jou menm. Si nou menm, nou twouve ke li nòmal pou nou ap, pou, si nèg lan Ayiti, l ap fè lajan l, l ap depanse nan nou, Etazini, epi lè fini, nou ap marye avèk lòt nèg Amerika pou ba nou papye, ok, pou ba nou papye. Sa se nou menm. Men mwen menm yo pa t leve m konsa. Paran m leve m kote ke pou m wè, pou m fyè, se lè m wè sa ki pi chè la se lajan m k ap achte l. Men se pa nèg. Ok? E konsa paran m te leve m. Bann soumoun. Nou pa konn moun, nou panse konn lavi moun pase moun. Mwen menm mwen vin Etazini la, m fenk vini. Gen m ede. Mwen ede. Mwen ede. Men Etazini fè m vin konn enpòtans lajan plis. Etazini fè m vin konn enpòtans lajan plis. Paske pase 1 an, pase 1 an, 6 mwa ap travay nan Amazon, se pa yon mens afè. Se kouraj. Sa mande kouraj pou leve chak 6 è di maten, pou antre lakay ou chak 6, 7 è di swa. Sa mande kouraj. M pase 1 an 6 mwa ap fè l. Ok? Ap pete fyèl ou, w ap granmoun avan lè. E sa k fè m di mwen mete chapo byen ba devan moun ki te la y a 10 an, 15 an, k ap travay di, k ap fè ti kay yo Ayiti, m mete chapo ba devan nou. Pa gen mo pou m ta di nou kòman m twou, kòman m fyè de nou, kòman m twouve ke nou trè fò, nou trè fòt. Ok? M vin Etazini. Konbyen nan nou, konbyen nan moun ki vini ki fè l? M vini, m al travay, m lwe kay, kay mwen sou non m. Tout afè m vin ap vini sou non m. M jere tout afè m pou kont mwen. Tout afè m pou kont mwen. Ou yo klike, yo antre non m la. Nan archive w ap jwenn G men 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 apart men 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 kay. M ap fèmen kay, m ap fèmen 2 chanm kay pou m rete lakay mwen pou kont mwen. Sa k pase? Nou konnen, nou panse nou konn lavi moun pase plis pase moun? Men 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 nou biza hein. Nou biza anpil. Nou biza anpil. Ale nou pa jwenn lòt bagay pou nou di yo depòte m. Men ban m di nou yon bagay, m pa lakay mwen, m pa nan peyi m, m te vin nan pwogram. Admettons ke yo ta depòte m. Èske l ta sipoze yon fyète pou nou? Paske si nou se premye pèp nwa lib e endepandan, pou y ap kouri dèyè pitit, pou y ap kouri dèyè Ayisyen, pou sa fè fyète nou, nou menm Ayisyen? Pandan ke nou ta sipoze moun k ap kouri dèyè yon seri de moun si yo vin lakay nou? Mèsi Jean Raymond, mèsi cheri. Nan mwens ke 2 zan, m akonpli tout bagay sa a nan peyi moun yo, nan mwens ke 2 zan. Ou fè on 1 an 6 mwa ap travay, depi lè w vini w ap peye bil, ou pa gon fanmi k ap di w, tankou yon fanmi ki Etazini k ap di w, men m di nou sa mwen menm, se mesye m nan kote nou wè li a li menm k ap di m men, men kòb market lan, men met sou kòb e kay lan. M gentan met tèt mwen nan yon nivo kote ke m retounen Ayiti jodi an la, m ap ka viv, m ap ka manje. Dayè m toujou di nou sa, m pa renmen vil, se toujou andeyò, e moun andeyò m ye, se andeyò m renmen. So si m ap fè kay mwen, m fè kay mwen andeyò. M fè kay mwen andeyò, m fè kay mwen lwen pwoblèm, lwen tout moun. E nou travay, m travay pou sa. Mwen travay pou sa. M gen kay mwen, m travay pou sa. M gon vye malere ki deside met men ansanm avèk mwen, m pa blo l nan Etazini pou bout papye, pandan ke l ap fè tout bagay pou mwen. Nou pa konnen m. E wè n wè m. Mwen respekte eksperyans ke m fè a. E m ap retounen di l, chapo ba a chak grenn fanm ayisyèn, a chak grenn gason ayisyen ki te pran kannòt, ki te vin Etazini. Chapo ba nou menm k ap travay di depi plis de 10 an, 15 an, ok? Nou la n ap lite pou kont nou. E pa moun E pa moun, tankou m ta di w, se po devan yo, mache taye pou yo peye lwaye, yo pa deside travay, yo pa deside fè anyen an, non. Menm jan avè m yo. Ki vin la nan pwogram Biden nan. N al travay, nou travay. C'était dur, men nou travay. N al lekòl. C'était dur à faire, men nou fè sakrifis lan. Ok? Nou fè sakrifis lan. Mwen vini, m al travay, m al lekòl. De lekòl, de lekòl, w ap travay, w ap al lekòl. Ou la, ou pa gen tan pou tèt ou. Ou pa gen tan pou take care tèt ou vrèman. Humm? Mwen mete chapo ba devan nou tout ki te fè sakrifis sa pou nou rive kote nou vle rive a. Men hey, laisse-moi vous dire quelque chose. Haïti c'est mon pays. Ok? Haïti c'est mon pays. Se la m te soti. Lè m t ap vin Etazini, m pa t sot Sendomeng, m pa t sot Meksik, m pa t sot Brezil, m pa t soti Kanada, m pa t soti Lafrans, mwen te soti Ayiti. E m te soti nan yon vi de luxe. Se dur à dire, paske mwen konnen pakèt nan nou ki t ap mal viv Ayiti. Mwen dezole, men mwen oblije ba nou verite a. Ok? Yon moun ki deside al Ayiti, se pa di yon moun ki an depresyon, yon moun ki gen strès nan mouda l nan Etazini, ki deside tounen Ayiti, nou pa gen pou nou jije moun nan. Yon moun ki di nou ke li pa santi l byen Etazini, nou pa gen pou nou jije moun nan. Sèlman, ayez la force de dire à cette personne, c'est ta vie, si se sa w santi k ap bon pou ou, ou fè l byen. Ebyen moun mwen yo se jan nou tande a demwazèl la met anpil koze atè. Ebyen moun mwen yo mwen pral fè nou tande byen rapid kijan yon pakèt lòt moun ki trè enfliyan sou entènèt la t ap reyaji sou koze a. Ann tande ansanm avè m. Tout jèn fi pou pa abandone rèv yo pou gason. Pa abandone rèv ou pou gason. Pa neglije etid ou pou gason. Pa gate opòtinite pa w pou gason. Se pi erè ou ka fè nan lavi w. Paske gason ap fin bwè tout ji w aprè sa, li lage cha a. Wa regrèt. Majorite fanm ki rate opòtinite pa yo pou gason, pou yo swiv gason. Tankou ou rate etid ou pou al plase a gason, ou kite lakay ou san w pa fin etidye, san w pa fin konn li, san w pa konn fin aprann yon bagay, pou al viv ak gason, w al fè sèvant gason, w al swiv gason. Ou wè lè w mete tèt ou nan pozisyon sa, ou vin tounen yon payaya, lè sa, li vin pran w pou yon silvirine, li vin pran w pou yon vye bagay. Lè sa gason an vin tounen sipèsta nan relasyon an. Depi nèg la tounen sipèsta nan relasyon an, kaka voye sou. Depi w kite mari w oubyen nèg k ap plumen avè w la tounen sipèsta. Dayè, gason pa renmen fanm ki toujou ap plèniche, ki toujou swiv li. Fò gason an wè w se yon challenge ke l ka pèdi. Mph. Mwen menm ki di sa, gason renmen lè madanm nan son challenge. Dayè, sèl bagay ki fè gason respekte fanm se endepandans ou, lajan nan pòch ou ke w ka fè. Si w tande fyète ke yon nèg gen pou l ap di w, yo, manzè gen bagay nan men l menn, manzè gen bagay nan men l, e fanm ki etidye, e pa fanm ki sòt, e pa fanm k ap ret sou kont gason non menn. Ou konprann? Fanm ki bagay, ki pa gen bagay nan men l, gason gen pwojè pou l kraze w. Si w dous li ka rete. Li di, ah, manzè yon malerèz ki poze li, m ap kenbe m a manzè. Men w pap fanm, ou pap fanm nan vil la. Gen gason k ap rete avè w, k ap respekte w paske w gen bagay nan men w. Ou se yon gran zouzoun. Ou gen tèt. Ou konprann? Lè pou te rete etidye w, gason pap fini cheri. Fanm pap fini, gason pap fini. Dji nan pozisyon pou l fè mari l plezi. Dji nan pozisyon pou l fè nèg li kontan. Men mwen menm Dadou la charmante, m pap janm rann yon gason sèvis sa, never. Mwen menm Dadou la charmante, m pap janm fè sa. Wè gason lè w fè sakrifis pou yo, pi devan w konn sa y ap di, yo pat mande w pou fè sakrifis pou yo. But, li fè sa se yon bèl jès li ye, li fè l pou mari l, ou konprann? Li fè l pou mari l. Ata la prèv yo desann Ayiti. Pa gen kenn bèt a kòn kap fè sa pou nèg yo non la. Promo News, you the best. Tifi a kite isit lal jwenn mennaj li Ayiti. Sa se vre lanmou. Sa pa ka di anyen de sa. Sa nou te mèt bat lang nou, nou radote, nou pouse kòn nou volel. Promo News, you the best. Lanmou egziste toujou. Kòm ou ka pran tout moun ki gen papye ou mete yo nan menm panye ou konn tout moun? Ou vin Etazini ou chita nan yon kwen. Menm 2 katye ou pa konn nan zòn nan. Menm jan avèm mwen menm ki Etazini depi digdantan la, m pa m pa ka di m konn Etazini. Èske m ka kalifye tout moun pou m pran mete yo nan menm panye? Men m pa kapab. Men lè w pale konsa, ou pale mal. Pa gen pwoblèm avè w vin nan yon peyi sa w te panse a e pa sa, e ou pa premye moun, ban m di w tou matmwazèl. Èske w se premye moun ki desann Ayiti? Ki vin la, ki desann Ayiti, ki desann Ayiti ki di yo peyi a pa bon mwen m desann. Chaje lòt moun wi. Moun sa yo annik desann Ayiti yo epi yo poze yo y al nan peyi yo wi. San yo pa bezwen kòmsi vin anmègde moun, vin moute la. M pa gen pwoblèm avè w avèk sa l di a se vre a. Ti Samdi sa te, Ti Samdi te di sa nan yon live, otomatikman sa Ti Samdi a te di a jodi a nou pwouve l se vre. Depi moun nan gen papye isi nou gen pwoblèm avè l, nou rayi l. Papye a se pa moun nan k chwazi mete l nan pòch li, se peyi a k ba li l, ou gen demach ou ka fè tou pou gen papye a. M wè de kòmsi depi moun nan gen papye otomatikman l se yon bèt nwa pou nou, nou rayi l. Ti Samdi te di sa nan yon live, nan yon vide pandan m te nan yon live avè l, ta sanble ke jodi a ve nou pwouve se vre. E pou w di sa l di a se vre li klè sou sa, se paske ou menm ou menm jan avè l. Depi moun nan gen papye ou pa ka rayi l, se yon privilèj li ye. Ou ka genyen privilèj la tou, moun nan pa nan peyi l. Sa Ayiti l soti menm jan avè w. Li vin la, li te ka nan peyi a anvan w, oke l vin jwenn privilèj la, oke l gen papye a, ou ka genyen l tou. Goumen pou li. Sa w bezwen rayi yon moun ki gen papye? Sa se rayisab li ye, sa se pawòl moun ki rayi moun. Nou egri. Manzè pwouve jodi a a de A a Z li pa t al lekòl vre. Ou se yon enbesil. 95 pousan nan moun ki gen papye yo, se sèlman papye a yo gen, yo pa gen anyen ankò. Edikasyon zewo, enstriksyon zewo, je suis désolé de le dire mais c'est la vérité. Kounye a ou aplodi a sa? Nou rayi moun pou papye nou rayi yon moun. Bon imajine w pou moun desann Ayiti pou l al met yon boutik, pou l al achte yon machin pou l fè trafik, pou l al achte yon 2 moto pou l lage nan lari. Sa n ap fè moun sa? N ap devore l? Pou yon papye pou nou rayi yon moun? Sa se pawòl rayisab li ye, rayisans, rayi moun wi. 95 pousan l di w wi. Moun ki gen papye se yon pakèt bann moun sòt wi. Ou konn tout moun yo? M wè gon dam ki antre an Ayiti k al jwenn mari l ki kite, ki te vin nan Biden ki kite isit k al nan an Ayiti al jwenn mari l. Sa w tande a tou entènèt la pran dife. Gon pakèt bann limena kola krache limena, pakèt bann fanm djòl bòkè, ansyen ansyen bòn, ansyen machann chabon ki pa konn ni li ni ekri ki vin la, pakèt bouzin, kokorat fini k vin la k ap jape bann chen bèk nou. M wè n toujou gen foli antre nan vi prive moun, bann boul kòn nou. Nou toujou gen foli antre nan vi prive moun. Kòm kwa se nou menm ki anndan lakay moun nan, nou konn tout moun nan, nou konn moun nan pi byen pase pwòp tèt pa l. Bann cha. Jan nou sal, nou lèd, nou panse mal, nou panse lèd la, nou panse tout moun menm jan avè nou. Nou fout konn ki pwojè fi avèk mari l? Èske n fucking konn ki pwojè fi avèk mari l? Just paske l vin la, li vin gonfle kò l kay blan an la, men blan ap choute moun da l. Sa w vle di kòmsi ta di w fò l ta rete, tou fout malere a atè, fò l rete. Kounye a la pou l ap mache a pòte zo la nan espwa ke gon malandren k pral ba l papye. Pandansetan l ap mache, l ap manje kaka imilyasyon anba, anba men, anba men jenn gason. Hein? Nou genlè konnen se tout moun kòmsi ki kite Ayiti pou menm rezon avè nou bann chen. Rete la ap gouye, ale nan Tandon Mix pa janm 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 pwòp e prepare tèt nou bann chyèn. Te kwè nan kawach nou konn ale lè n t ann Ayiti. Nou wè konn Ayiti an li li envivab pou tout moun bann salopèt. Nan la jan m ap gad jèn gason sa la wè misye se yon nèg ki nan mizè. Gyèt. Nèg la gen madanm li, madanm li tounen vin jwenn li pou yo fè vi yo ansanm. Nou tèlman bouzen, nou tèlman chyen, nou tèlman bezwen rive rapid. Kounya la nou lage nan kò tifi a. Humm bagay la prale, Ayiti pa bon. Isit la e bon l bon pou ou konsa gen papye nan mounda w menm. Vagabon ap kon salòp. Hein? Leta isit ap imilye w pa bay papye nan mounda w. Espwa avè a krache nan kò. Ou konprann? Fout fout tout kalite imilyasyon. Gad travay Miami Boy avèk ti medam yo la. Hein ni HBB ni lòt manman l pitit li an. Hein e konsa lè w pa gen papye, lè w pa gen papye pou w pa al lekòl. M tou pa ka wè ti bouzin ayisyèn sa yo menn. A vin radote a dyòl nou bann chawony. E paske nou pèdi tout valè wi. E paske nou pèdi tout kalite valè. Ki fè nou ki fè nou pa ka konprann ak ke tifi an fè a. Pou l te pou l te mache pòs yo m pap tounen an Ayiti. Kisa l te gen konsa bò isit la? Drive n te bezwen vin menm jan n ap fè a bann chal. Epi nou tou bezwen tout moun sal menm jan avè nou. Non gen de moun ki sove ki sovgade dinite yo over lajan. E pa tout moun k ap vin la k ap vin soufri pou moun k ap vin k ap vin imilye tèt li vin pwostitye tèt li la. Bann Li tounen la jwenn mari l pou yo fè vi yo ansanm. Sèl sa m ta swete m ta swete ke misye valorize sa. Ou tande frè m, anpil dye douyo. Si w ta fè tifi sa pase mizè, mwen k ap desann ann Ayiti m al koupe dye. Lè w gon fanm, sitou nan moman an la, vye fanm ayisyèn santi kaka. Pou jwenn yon grenn ladann ki fè yon bagay konsa pou ou, ki pa vin bò isit la, la vin mache drive mounda l dèyè rezidans nan men tout malandren, bon ki respekte w nan eta sa brother. Veye zo w avè m pou m pa desann m al koupe dye pou ou. Mezanmi moun mwen yo se jan nou tande a bagay yo anpil koze yo anpil demwazèl la kite etazini li rantre ayiti entènèt la kraze janm di nou an toujou like toujou kòmante nap tounen pou yon lòt video nale tchaw tchaw.